Sa nou panse de sa? Videyo a vrèman ankourajan pou le moman paske nou wè de maladi k ap pase, nou wè tout kote maladi a atake, se gran pè yo avan. Kon nou wè kounya nou nan dènye tan, pa gen anyen deyò ankò. Kòm kote mete sa ki konn levanjil la, nou pral pataje levanjil la sa ki konnen. N ap met tèt nou ansanm, n ap mete men nou nan men pou nou kapab al ba sa ki pa konn yo, pou nou ka fè yon sèl enèji pou nou ka. Nèg yo pa vle prete m anyen, yo konnen m ap kloure l. Nèg yo pa vle prete m anyen, yo konnen m ap kloure l. Nèg yo pa vle prete m anyen, yo konnen m ap kloure l. Nèg yo pa vle prete m anyen, yo konnen m ap kloure l. Kat memwa, m ap kloure l. Telefòn. Shit man, m wè jodi a la, m pèdi tan menm, e m chita la lontan, jounen an la, moun nan dwe pase la kanmenm, e fò m fè l baz, m dwe fè l, m dwe fè l, ou konprann sa m di w la, e kanmenm n ap poze la, nou p ap pèdi twòp tan. Sitou bòs nou voye nou nan lari, fò n pot. Yo, sa fè lontan wi la, ou wè lè nou rive, misye pa t nan griyen dan, e fò m antre. On fwa li ye, frè, antre. On lòt jan, on fwa li ye. Antre. Tou fè l on fwa, epi tan, Gade. Pa gon lòt ladan l ankò non zanmi. Ou wè patnè, ou wè, menm ou menm si w fè kaka. Non, ret baz toujou ret baz. Ou wè sa m vle di w la, baz toujou ret baz. Pye sal li ye. Hey! Ou rekonèt yon bòs ki rele Kevens? Non, m pa rekonèt li non. M ap pale avè w wi. Kisa w pa rekonèt? Apa w ap tranble? Bon, m di w m pa rekonèt li, ou di konsa. Ou pral konnen sa k pral pase. Ou wè m vle misye kounye a la. E m dwe konnen adrès misye kounye a. Mwen pa rekonèt misye non. Ey, avanse, kiyès ki pa rekonèt la? M pa rekonèt li. Ey, kanpe la. Kanpe la. Pa gen pale anpil. Ou kwè ke ou pa rekonèt li? Non, m pa rekonèt li. Ou pa rekonèt li? Non. Ou pa rekonèt li? Serye? Non, m pa rekonèt li. Non. Ou kwè ke ou pa rekonèt li? Non, m pa rekonèt li. Non, si se sa w bezwen, m ap ban nou li. Nou pa Nou pa bezwen anyen. Se pa sa ki enpòtan, se bòs la. E bòs la m bezwen konnen. Ou pa rekonèt li? Ale, deplase la, fè vit. Deplase la, fè vit. Kounye a. Men, gade wè, nou pa men, wè la, kanmenm, men n ap kite sa, wè, malgre sa te la, men pa fè anyen avè l menm. Men sa, pa ka tiye tifi a non. Nou nan lari fò n pot kou. Yo, patnè, la menm tèt mwen m rayi. La pa gen moun non, n ap fè sa, n ap fè sa, ou konprann sa m di w la. E isit n ap fè, frè, ou pa bezwen fè isit n ap fè. Ase pa gen grenn non, baz. Isit n ap fè, yo. Ou konprann? Pa gen cho non, papa. Isit li ye. The secret side of me, I never let you see. I keep it caged, but I can't control it. So stay away from me, the beast is ugly. I feel the rage and I just can't hold it. It's scratching on the walls, in the closet, in the halls. It comes awake and I can't control it. Hiding under the bed, in my body, in my head. Why won't somebody come and save me from this? Medam, m pa konprann nou menm. M pa konprann nou menm. M pa konprann nou. So, nou konn jan, nou konn sa pou nou fè deja. So, fò nou brase lari a pou nou pot lavi pou mwen. Pa gen lavi nan baz mwen an la non. A gen. Yo, bòs la, ou pa di nou anyen non, nou vin ale talè a, ou mete nou kanpe ou pa di nou anyen. Ou konnen san lòd ou, nou pa ka soti. Ebyen, m pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm. N ap fè sa yon fwa. N ap pran lari a. Pa gen cho non. Yo, ou nou son moun konfye anpil menn. Ya. Pa ban m ratman, pa ban m ratman. M p ap pran sa nan men nou menm jodi a. Ok? Pa gen ratman, bòs la. Sa n jwenn n ap pote ba ou, pa gen ratman. Fè sa yon fwa, fè sa yon fwa. Fè sa yon fwa, pa kanpe. Ebyen medam, ann lage. Nou pral brase. Afoutayi! Bila bila! Lè moun ta fache, kote l chita? Jan yo wè m nan, konsa m danjere. Jan y ap gade m nan, konsa m danjere. Jan yo wè m nan, on zam danjere. Jan y ap gade m nan, kon zam danjere. Kafou pa manje moun, o. Simityè pa manje moun, o. Jan yo wè m nan, kon zam danjere. Lè a rive, prese, prese, lè a rive. Bagay a di la pele, mwen anvan lale. Prese, prese, lè a Jezi renmen nou, mesye, frè. Ah, Jezi renmen m, m konnen li renmen m, li renmen w tou. Fon ti tan m ap pale, mesye. Èske ou renmen a Jezi deja? Ki lanmou wè Jezi genyen? Non, Jezi te mouri sou Kalvè pou nou, jis pou kapab ban nou lavi. Fò nou ka fon travay pou li pèsonèlman. Jezi ban m lavi deja, men m renmen konnen, men. Paske pou tèt mwen, m kwè m se yon Bondye deja. Se Jezi ki bay lavi ki pap janm fini an. E li gen yon dlo pou l lave w pi tout sa ki pa bon nan ou menm pou l retire yo. Bon, jan w ye la a tou, Bondye soti lwen avè m, li ka soti avè w lwen tou. Pa gen anyen Bondye pa ka fè. Ou ka konprann mwen? Yeah, m ap konprann ou, m ap konprann ou. Kounye a, nou pi ò ankò. Nou vin jwenn sa paske son tè k ap pase, nou vin jwenn yon pati maladi k ap tonbe sou nou, maladi sa pa t konn fèt lontan, paske kounye a nou wè tan an vin, nou vin ap sou yon dènye tan, kote nou ye a, m ta renmen pou n fè sa n ap fè, paske mwen pa ka al antre ladan, paske mwen pa gen anyen ki fè m vin antre anba l, paske mwen Bondye pou mwen antre anba zèl Bondye. Mwen menm fò m ta konseye w, sa w fè li rete m ta renmen pou ta antre anba zèl Bondye, paske lè w anba zèl Bondye, ou kouvri, paske nenpòt bagay, nenpòt bagay ka rive, paske lè w priye Bondye, Bondye toujou pwoteje w. M ta renmen pou yon lòt pwochèn fwa ankò m ta pase, m ta envite nou pou nou ka vin nan legliz avè m, pou nou ka tande pawòl la, pou nou kapab konvèti, pou nou kapab. Ah ok, men konvèti pa nan tèt mwen kounya cheri. Pèmèt mwen di w sa, li pa nan tèt mwen menm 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 menm. M ap aksepte Jezi, se mwen menm a pwòp tèt pa m ki pou aksepte l, men e pa moun ki pou fè m aksepte l. Mwen sa m ap fè a, se mwen menm ki fè panse, ki fè m fè l. E pa ou menm ki te mete l nan tèt mwen pou fè m fè l. Mwen lè m pral legliz, se mwen menm k ap panse pou m fè l. Ou konprann sa m di w la? Ou pa bezwen vin pale, de pale se bagay. Si nou te ka fè kòmsi m wè do nou a prale, se sa k ap fè l pi byen. E tou, jan nou ye la tou, ak tèt mare sa yo, nou bezwen bay tèt mare menm jan avè nou, jan n ap mache nan lari a la, ou konn m ap di la, kote nou ye a m si tèlman vye la, m pa ta santi m ta pran pyès pawòl nan men nou la, ou konn m ap di la. Tèt mwen kòmanse fè m mal lè n ap Tèt mwen kòmanse fè m mal avèk bagay sa n ap di a la. Epi si nou pa vle pran kò nou, men kò nou la deplase la ou fò. Nou pa konprann nou paske pou le moman nou pa ka konprann sa n ap di a, men n ap konnen pi devan. Paske sa n ap fè a, pou nou ka abitye avè l, l ap di pou nou ka. Mèsi anpil. M ta swete nou ke nou pran Jezi a kòm sovè nou. Ah, nou deja gen pase devan nou la an mòd dlo kò byen kò la. Kòman ap di la avèk? Non, fè wout nou, kòman m ap di la. Dakò, mèsi. Kòman ap di la? Se pa konsa la, tout ka fè dlo kò byen kò la, wi frè. Kèt, manke rale tire sou piti a, wi frè. Ou met pran la, paske nenpòt sa k ka fè jodi a, n ap toujou vin pran sa sou plas. Pa ka rive sou bòs la konsa. Yo. Mete sou men. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Se nenpòt sa k pase a la la. Chèf mwen. Soufrans pou m kanpe jodi a. Nou pa ka al kot bòs la de men vid menm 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 non. Si n al la devan bòs la devan men, l ap chèf nou. A ki kouraj ou wè l parèt tou men la? L ap tou flòch mwen menm. Rebecca fò mete w sou sa ok. M ka ede w? Telefòn nan pa sone. Telefòn nan pa sone, telefòn nan e pou mwen li ye. Anvan ban m 30 minit. Oh, dèyè sa e pou mwen li ye. Ou wè l fè m byen tou. E pase m telefòn nan. Telefòn nan e pou mwen li ye, m pa ka ba ou. Si w bay telefòn. pou nou fè kaka. Ale. Lage w. Degaje w, rapid. Oh, oh. Yo, fouye valiz la, wè sa k ladan l. Oh, gen bagay, gen bagay, gen bagay. Men bòs la pral kontan jodi a wi. Oh, jodi a la, nou sou lwil wi menn. N ap gen kòb pou nou fonksyone, sa n panse? Sa n panse menm? Nou gen kòb pou nou bwè wi. Ya. Men n ap kontinye brase lari a. Ya. Ale, se konsa wi menn. Ah baz, m ap soti pou dan griyen non frè. Ou konn sa m di w, sa n ap fè. Fwa li ye zanmi m, son fwa li ye. Ou konn sa m vle di w la? Jan l ye a fò m fè l. Jan l ye a fò m fè l. Pa fè kaka non. Oh.